Bonjour, bonsoir tout le monde, bienvenue sur All News Information. Jodi an nou 12 jen 2020, jou sa a li make yon dat nan kalandriye tout moun, alò sitou Polis Nasyonal Dayiti. Alò si n ta vle kwè l, nou ta di jou pou jou, dat pou dat. Ebyen, jan n ap gade la a, Nou dirèk depi Akademi Polis Nasyonal Dayiti. Ou menm, sonje lave men w chak fwa ou wè li posib e aplike tout mezi otorite yo ban nou nan yon sans pou w kapab pwoteje tèt ou, fanmi w, zanmi w e tout moun ki nan anviwònman w. E sonje tou, di Bondye mèsi si ou la jodi an, ou an vi, ou an sante, ou pa malad, ou pa lopital, ou dimwens ou pa mouri deja. Byen. Ebyen, jan w ap gade la a, jan n te di w lan, nou nan Akademi Polis Nasyonal Dayiti. Akademi Polis Nasyonal Dayiti. Jodi an make yon gwo dat. Jodi an se yon gwo dat nan istwa Polis Nasyonal Dayiti. Ou di mwens PNH. Ya, dat sa a, pou anpil moun, anpil moun panse dat sa a ki se 12 jen, se dat polis nasyonal li menm li te kreye. Non, se pa vre. Se dat 12 jen, alò, dat ki rete nan tèt moun yo, se 12 jen, eskize m, 12 jen 1995. Ya, 12 jen 1995, pou anpil moun, se dat sa a ke polis nasyonal li menm li kreye. Non, pa vre, paske depi nan ansyen tan an, te gen lame, lè konstitisyon 1987, li menm li te rekonèt lame e lapolis Dayiti. Kidonk, petèt nou menm nou te gen dwa, ya, ofisye de polis, te toujou gen polisye, menm lè te gen lame Dayiti. Alò, petèt te gen, yo te yon ti jan diferan, te gen jandamri, ou di mwens tou, te gen, ya, te gen, te toujou gen lapolis nasyonal. Petèt, sof ke, wòl ke yo menm yo te konn ranpli an, li vin diferan, ou di mwens, yo vin konprann li yon lòt fason. Ebyen, byen, pou dat sa a, nou pote yon, alò, sa nou vle di w, anpil moun konprann, 12 jen 1994, se te dat lapolis nasyonal li menm li te kreye, n ap di w non, men plito, se te dat polisye yo te chwazi, ou di mwens se pa te chwazi, se te dat polisye yo te pran lari sou lòd kòmandman an chèf yo, kote ke yo te deplwaye nan 2 vil sèlman nan dat sa a, nan, ou di mwens nan jou sa a, ki se te kapital la, premye, alò, 2 premye vil nan peyi Dayiti. Se te dat sa a ke polisye yo menm yo te deplwaye. N ap pou n fè w sonje, 12 jen 1995, ebyen, te genyen pli de 8000 polisye ki te sèmante devan Loni. Sa m vle, nou konnen Loni byen, se li ki regle tout bagay, sitou bagay idantifikasyon. Ebyen, 12 jen 1995, Se dat sa a, tout moun, anpil moun konnen polis nasyonal te kreye, ou di mwens si n ta di 12 jen 2004, 2020, avèk 2 jen, tout, anpil moun gentan di, sa bay 25 an depi lapolis nasyonal la egziste. Men non, lapolis nasyonal te deja egziste. Kidonk, 12 jen 1995, alò, te genyen 8500 polisye ki te sèmante devan Loni, alò ki pran reskonsablite yo, ki pran, ki dakò, alò ki sèmante pou yo dakò, pou yo sèvi tout yon nasyon, pou yo sèvi tout peyi yo, kòm sa dwa. Kidonk, se dat sa a, alò se li ki vin mete, se dat sa a pou anpil moun ki polis lan kreye an, men non. Alò, se dat sa a, anpil moun te sèmante, 8500 polisye te sèmante devan Loni nan yon sans pou yo fè kwè y ap kenbe desizyon yo. Yo sèmante pou yo pwoteje e sèvi byen tout, pou yo pwoteje, sèvi tout moun, tout sitwayen. ayisyen anndan peyi yo. Kidonk, pou anpil moun, jan yo konprann li, jan yo konprann li an, kidonk, Byen. Se lè sa a, tout polisye, se lè sa a, te genyen afè 8500 polisye ki te deplwaye nan tout kapital Pòtoprens Dayiti an, nan tout peyi, nan tout Pòtoprens lan, epi nan dezyèm vil lan ki te, se te Okap. Kidonk, se te nan 2 vil sa a, jou sa a, ke polisye sa yo te deplwaye pou, alò, pou yo te kapab sèvi peyi yo, ou di mwens nasyon yo. Men, touswit apre, jan anpil moun konprann li, men, vin gen yon, alò, n ap pale pou le moman aktyèl, vin gen yon efè, alò, men fò n di w tou, li t ap ogmante de tanzantan, an rezon paske, ou konnen, malgre difikilte ki te genyen nan lapolis lan, lè n pale w de difikilte, swa fason yo ap trete yo, ou di mwens tou, ankadreman ke yo jwenn nan, sa pa enpeche ke jèn fi ak jèn gason te kontinye antre nan lapolis lan. Apre 12 jwen 1995 sa a, te gen 8500, enben, moun yo te toujou kontinye enskri, ou di mwens tou pote tèt yo vini, yo te chwazi pou yo ede peyi yo byen kòm sa dwa, ou di mwens tou dakò pran angajman sa a ki se sèvi peyi yo. Men vwala ke an 2012, an 2012, yo pase avèk 12 000 polisye. 12 000 polisye, polisyè. Kidonk, efektif la ap grandi. Efektif la vin ap grandi. Men fòk nou di w tou, an 2018, an 2018, yo pase avèk, an 2018, yo pase avèk, yo pase avèk 16 569 polisye. Kidonk, bon, daprè anpil moun, se yon siksè, ou di mwens, jan n ta konprann nan, moun sa yo pa pè difikilte, men, pa dèfwa tou, se sikonstans, anpil moun, jan n ta konprann li, n ta di, èske se paske moun yo pa pè pwoblèm, ou di mwens tou, yo reziyen yo, yo reziyen yo, malgre fas difikilte peyi an konnen, ou di mwens tou, polisye yo ap konnen, jan y ap mouri, jan y ap maltrete yo, ou di mwens, tretman ke yo genyen, men sa pa enpeche, sa pa enpeche, sa pa enpeche ke sa pa enpeche jèn fi ak jèn gason yo toujou kontinye pou fè pati enstitisyon sa a. Men touswit, pral gen yon revòlt. Revòlt lan ki sa l ye? Ya, byen, pral gen yon revòlt, revòlt lan ki sa l ye, se paske, alò, e paske polisye sa yo, ou di mwens jèn fi, jèn gason sa yo, ki fè pati enstitisyon sa a, yo denonse de move tretman ke y ap jwenn, ou di mwens tou y ap rankontre. Kidonk, byen ke ou konnen, alò, pou anpil moun, polis, se yon enstitisyon ki senp e nòb, kidonk, se pa yon bagay kòmsi, pou m ta di w, nenpòt tip de moun, ou di mwens tou, se yon enstitisyon kòmsi ki fòme w, bon, lè w se yon polisye, konpòteman w sipoze di yon lòt bagay, alò ou vin kareman transfòme yon lòt moun. Paske yo donte w, ou di mwens si n ta pran ti langaj pa nou an, yo donte w, yo vin fè w devni yon lòt moun nan yon sans kòmsi ki trè trè diferan de moun ou te ye an. Ebyen, moun sa yo, yo pral vin transfòme, yo, anndan polis la pral vin gen yon lòt transfòmasyon ki fèt ki se SPNH. Lè SPNH vin vini, alò, byen ke nou pa mansyone dat lan pou ou, men m panse n ap vin avèk yon videyo ki pi long pou n ede w konprann. Lè SPNH lan vin vini, alò, men fòk nou di w tou, ou konnen, de polisye an, depi w gen sanksyon pa w, paske menm ke w chèf, paske w se chèf, swa w ap arete moun, w ap bay, sa pa vle di ke yo pa ka arete w. Ebyen, osito ke SPNH lan vini li menm, sa l vin fè, li vin ladan l, li vin genyen yon fantom 509 ki la pou pote revandikasyon tout lòt polisye swa ki pa ka pale ou di mwens ki sou pòs, men alò k ap sibi menm tretman avèk yo, men SPNH li menm, ou di mwens tou si n ta di Fantom 509 yo menm, alò ou byen konnen sa sa vle di Fantom, men moun sa yo menm yo revòlte. Wè sa m vle di w an, yo revòlte kont sa k ap fèt nan polisye, nan enstitisyon sa a. Ebyen, se la k pral genyen, alò, moun pral kòmanse pa fè polis la konfyans, ou di mwens yo pa renmen polis lan jan li ye. Si pwòp polisye ap fè dezòd, ap brile machin, ap tire sou polisye, la sa vin parèt yon lòt gwo danje. Ebyen, zanmi m, si pou m ta esplike w tout videyo sa a, ou menm, bon, fòk ou ta byen chita pou m esplike w li. Men se domaj. Mèsi ou menm ki te ret gade nou, n ap vini pou yon lòt videyo.